pa Ayisyen ankò ki rele imigrasyon, ki di imigrasyon, kòman fè pou m te peye booster pou ke men case mwen pa konfime, imigrasyon di kòman, kisa ki booster a? Epi yo kòmanse bay non. Lè imigrasyon resevwa yon senkantèn de case konsa, yo ouvè sa nou rele yon inquiry. Gon yon depatman ki rele IHS ki ouvè yon envèstigasyon anndan USCIS, yo gentan mare 320 vòlè imigrasyon. Kounye a, tout moun ki te gentan antre avèk rezilta de moun sa yo ki te ilegalman aksese case lan pou mete konfime a, tout moun sa yo gen pou depòte. E yo pa ka jwenn papye travay, yo pa ka jwenn. Kounye a la, w ap vini nan airport, se bidjè k pa gen wi, lajan k pa gen wi. Si te gen lajan, yo t ap tou voye nou ale wi. Yo pral mande prezidan an premye mas pou mete yon ti lajan disponib pou kòmanse voye Ayisyen ki vini ki pa gen kote pou yo ale a. Dayè, pwogram nan di w sa, depi w pa gen yon adrès pou resevwa w, premyeman, sa se yon kritè pou yo retire w Ozetazini. Depi ke w pa genyen sa ki rele yon adrès. Pou moun ki yo konn sa. Apati de premye mas, USCIS ap pral mande Biden pou retire Ayiti nan humanitarian pwogram nan paske koripsyon. Paske nan tout moun y ap antre yo, Ikrèn, El Salvador, Ayiti, Kiba, se sèl Ayiti yo jwenn koripsyon ranpan sa. Epi tout moun ke ajan imigrasyon sa yo te pran case yo. Men yon lòt bagay ankò. Moun ki ta pran plis sou moun, email moun ale la, depi sa se premye kriz, email, olye pou email la ale bay moun nan, se moun ki ranpli a, yo tou mete sa kòm yon red flag pou yo kapab wè se koripsyon. Paske imigrasyon di w klè, se email pèsonèl moun nan, yon moun. Si w konnen yon moun ki ranpli pou ou, se peye w te peye lajan. Li menm nan email pou te resevwa kòrespondans avè imigrasyon an, se li ki resevwa l, ou pa konnen ki mo de pas email la, ou ka, ou gen chans wi, men w ap deny tou, paske imigrasyon te di ou pa dwe aksepte sa. Kounye a la, gon pakèt moun ki di yo la depi janvye, fevriye, mas, avril, me, jen. Yo ranpli papye travay, yo pa janm jwenn papye travay, yo pa janm jwenn sosyal, yo pa ale nan imigrasyon, yo ale nan case yo, yo wè ke case yo a pa menm aktiv. Sa vle di ou menm, se yonn nan moun non w melanje ansanm avèk yon ajan oubyen ki asosye avè yon moun ki anba envèstigasyon. Ou p ap jwenn sosyal, ou p ap jwenn papye travay, e gen anpil moun ki fenk antre Ozetazini, kon yo antre, case yo pa konfime ankò. Sa vle di, case ou pa konfime, se yon moun yo jwenn ki gen lyen avè yon moun ki te nan koripsyon. Tout moun sa yo ki te peye, w ap bay non moun nan, epi ou menm nan, ou p ap ka fè kenn fonksyone la, e yo pral kòmanse travay pou yo kòmanse jwenn yon bidjè pou kòmanse depòte tout moun ki te nan fwòd. Gon lòt bagay depite a di m, lè yo depòte w Ozetazini pou pwoblèm administratif, bagay sa yo, i ka pran 5 a 10 zan. Lè se pou fwòd, w ap pran 25 an, ou p ap ka rantre Ozetazini nan anba kenn kritè. Sa vle di, tout moun ki antre nan Biden yo sou fwòd yo, e sistèm nan kenbe w, y ap voye w ale, w ap gen 25 an ou pa ka rantre Ozetazini. Si nou ta peye yon moun, e pou nou fout non moun nan. Fout non moun nan. Paske, sa ka vin fè soti yon viktim, petèt ka gen yon konsiderasyon pou ou. Si se yon moun ki te pran 3500 dola, li pa t fè w favè. Yon pwogram ki gratis, yon moun ki pran lajan nan men w pou ranpli pou ou, se yon vòlè. Men epi se yon moun ki te chaje w lajan. Anvan w vin isit, m ta swete ou mande moun nan pou l remèt ou lajan w. Lè w fin konfime, mande moun nan pou l remèt ou lajan w. Si l pa remèt ou lajan w, kon w antre Ozetazini, se pou w di blan an ke ou te peye yon moun, ou menm se viktim de koresyon, ou pa te genyen, ou te bezwen chans ki te peyi Dayiti, moun sa chaje w 3000, 5000 dola, antre nan Viktim Pwoteksyon Pwogram. Viktim Pwoteksyon Pwogram nan, gouvènman ap okipe w, pran swen w pou 6 mwa. Depi w bay non yon vakabon ki nan koripsyon Ozetazini. Di ke gen tèl òganizasyon, tèl moun ki te mande m lajan, m vann tè, m vann kay pou m vin isit, lè m vin isit, m pa gen moun pou m kote, men li pi bon paske m kite Ayiti, men non moun nan, di ou prè pou w al temwanye nan tribinal. Se pou di, si w pa di w prè, yo pa ka fòse w non. Paske ou still genyen senkyèm amandman dwa w depi w deja pliye Ozetazini. Se pou w di blan, mwen menm m prè pou m temwanye nan tribinal kontre moun sa k te pran kòb la nan men m nan. M pa konsève kenn dwa, m prè pou m temwanye nan tribinal pou ke moun sa, pou m di w moun ki te pran 3000, 4000 dola, imajine si moun nan pran kòb nan men yon moun, li ka gen 20, 30 viktim ladan. Li ka gen 40 moun ki viktim ladan. Li ka gen 50 moun ki viktim ladan. Se pou di blan mwen menm, m vle temwanye. M ap pral gade l nan je, m gen imèl, m gen tèks mesaj sou WhatsApp, m gen tèks mesaj SMS, m ap remèt ou aksè avè tout telefòn mwen. Epi si w vle ou ka rele misye menm, m gen vòs kote l ap di m men kòman pou m fè transfè, men ki moun m voye lajan sou li, m gen resi Western Union oubyen paran m te peye lajan sa, e pa paske paran m te vle nan koripsyon, men paran m te jije nesesè, se yon pa t gen kenn resous ki fè sa. Ou menm ou ka di imigrasyon, m pa gen anyen an Ayiti pou m retounen paske m bay tout sa m genyen. Nan sa, men mwen menm, m prè pou m temwanye nan tribinal anfas moun sa a ki te pran tout sa m posede nan ti tan m te fè sou latè a, pou m ke m di l ke li menm li fè m abi. Depi w se yon viktim sistèm nan, gen yon bagay ki rele double jeopardy Ozetazini. Yo pa ka ba w de pèn pou menm ofans lan. Plis bagay yo ka fè, yo ka chaje w yon penalite monetè. Yon penalite monetè, lajan. Yo ka di w, paske w te asèpte peye yon moun, w ap peye 1500 dola. Pa gen pwoblèm. Men, n ap ajiste estati w. Yon avantaj ki gen, si w antre, ou devni viktim, depi menm kote w viktim, ou devni premye temwen pou gouvènman ameriken an, ou ka jwenn lòt viktim ankò, epi nou fè yon klas larceny, ou tou fè yon kòb tou wi. Si moun sa se yon òganizasyon li te genyen, ou tou sou l fè yon pwosè legal kontre moun e òganizasyon sa, pou w jwenn kòb wi, paske depi w di ou pa kite anyen Ayiti, ou te vann tout sa w genyen pou te bay moun sa, paske moun sa ou te panse se ede. Dayè ou potko antre Ozetazini, ou pat konnen si pwogram nan te gratis.